Bonjour. 7 fevriye ki sot pase a, delenkan, malfektè, met tèt yo ansanm, yo asasinen plizyè ajan BSAP ki t ap sòti pou al patisipe nan yon mach pasifik pou yo pwoteste kont jan peyi a ap avanse. Tout moun wè nan ki sitiyasyon peyi a ye. Tout moun wè kisa n ap viv, ki reyalite a, sa l ye chak jou. Sepandan, gouvènman Ariel Henry a, gouvènman kriminèl sa a, deside mete ekip yo sou plas pou yo asasinen moun sa yo, yo tiye yo. E lòd sa a vini dirèkteman de kay premye minis lan. E se Patrick Dormévil, se ti Pouchon bòfrè l, se Frantz Mathurin, se Paraison, se ansyen chèf sekirite primati sou Laurent Lamothe, se yo, ansanm ak konplisite majistra Petyonvil yo, ki met tèt yo ansanm, ki fè zak sa a, yo itilize yon seri de polisye avèk yon seri de gangstè ke yo abiye pou yo asasinen inosan sa yo. Tout san ki koule nan peyi Dayiti, se sou zèpòl, sou bra, sou do Ariel Henry, avèk tout moun nan kominote entènasyonal la k ap pwoteje, k ap ede, k ap sipòte ti diktatè sa a. Donk m vle fè tout moun BSAP yo konnen, tout fanmi mesye k tonbe yo, ke nou voye tout respè nou, ke nou voye tout senpati nou ba yo. E n ap eseye kout ke kout fè sa n kab fè pou nou rantre an kontak avèk yo tout e pou nou wè kòman n ap fè pou nou bay nèg sa yo jistis. Nou mande pèp ayisyen an pou l konprann batay la pa fasil. N ap batay kont yon sistèm. N ap batay kont yon seri nèg ki anraje, de nèg ki pa vle chanjman an vre, e nou wè jiska ki bò yo vle rive. Mwen mande yo pou nou pran kouraj. Mwen mande nou pou nou konprann ke batay la li rèd. Li kab pi long ke n te panse, men fòk nou fè l. Si nou vle chanje Ayiti. Fòk nou fè l, fòk nou livre l. Si nou vle yon pi bon Ayiti pou pitit nou, pou pitit pitit nou.